Èske si yon moun ansent nan peche, moun sa ka chante nan koral, moun sa ka chante nan gwoup oubyen chante anndan legliz? Byenvini nan emisyon paw la, li se yon seri de emisyon k ap pase sou paj sa, k ap reponn pa wi ou pa non, oubyen toulède alafwa. Se yon oditè ki te kite kesyon sa pou nou, pou nou te fè yon videyo pou li. E jodi a, se de sa nou pral pale. Wi ou non, si yon moun ansent nan peche, èske moun sa ka chante nan gwoup oubyen chante anndan legliz? Nan sans sa a, nou kapab di, wi, moun nan ka chante anndan legliz. Moun nan ka chante nan gwoup. Poukisa? Se paske Labib di konsa ke tout ce qui respire loue Letènèl. Sa vle di, nou p ap loure Bondye paske nou sen. Nou p ap loure Bondye paske nou pa nan peche. Men n ap loure Bondye paske nou egziste. Egzistans nou sèlman se yon temwanyaj pou Bondye. Men ansent nan peche a, lè yo pale de ansent nan peche, sa vle di se yon moun ki ansent odeyò de la sent doktrin. Swa moun sa a, li nan plasay, pandan l nan plasay l ap viv avèk mari l nan kay, li ansent. Oubyen moun sa a, li te batize, li vin tonbe nan peche. Oubyen moun sa a, se yon moun ki sèlman konvèti, men ki poko batize. Nou elaji kesyon an nan sans sa a. Nou panse yon moun ki voye yon ti papye epi l di l vle chante pou Bondye, poutèt nou konnen moun sa a pa batize, li pa marye, ou pa ka di moun sa a li pa ka chante. Paske Labib pa di sa. Labib pa di se pou moun nan pafè pou l chante pou Bondye. Non, se pa sa Bib la di. Se tout ce qui respire loue l'Éternel. E atravè Labib, nou jwenn anpil moun ki konn ap bare moun yo konsa. Yo konn ap bare Jezi Kris lè y ale kay moun sa yo. Lè Jezi Kris ale kay moun sa yo, lè li ale kay Zache, lè li te avèk fanm ki t ap mennen movèz vi a, mesye yo t ap plenyen konsa. Yo t ap di, Kay kiyès li antre la a? Hein, kòman mèt la fè antre kay moun sa? Kòman fè l kite fanm sa tèl bagay? Toujou gon pale anpil. E repons Jezi t ap ba yo, sèke mwen menm, mwen pa t vini pou moun ki gaya yo, men m te vini pou moun ki malad yo. Nan sans sa, si moun ki malad yo vle loure Bondye, se kite yo loure Bondye. Si moun ki malad yo vle jwi gras Bondye, se kite yo jwi gras Bondye. Se sa fè nou di wi, moun ki nan peche a, swa l te ansent nan peche oubyen l te nan fason l te tonbe a, depi l vle loure Bondye atravè de yon kantik, li kapab loure Bondye. Si gen yon koral tou li vle fè vwa l pase, li kapab fè vwa l pase, paske Bondye p ap rejte li. Bondye pa janm rejte pechè yo. Men okontrè, li pran pasyans avèk yo pou l wè si y a jwenn limyè, yon fason nan dènye jou a, pou yo pa di, Seyè, se paske m te vle chante pou ou, ou pa t kite m chante, sa vin fè m dekouraje. Non. Bondye pran tout sòt de pasyans avè yo. Men nan yon sans tou, nou kapab di non. Poukisa nou kapab di non, sitou nan koral yo? Se paske si w pran pasyans avèk moun sa, lè nou di non, e pa menm kote moun nan bezwen chante, ou annik di non, l p ap ka chante. Ou dwe pran pasyans avè l. Men si w wè ofil di tan, moun nan alèz nan sa l ye a, pandan moun nan ansent lan, li pa t ko batize, ou wè moun nan pa vle batize, oubyen pandan ke moun nan ansent avèk mesye a, li pa vle marye pou li legalize vi espirityèl li, a, w ap wè moun sa a, kòm ta di w, li jwenn yon sitirans espirityèl. E kote pa gen prensip, pa gen anyen k ap mache byen. Kounye a, pou ede moun sa avèk nanm li, ou oblije aplike kèk prensip sou li. Ou oblije ede l ak kèk prensip. E prensip sa yo ap ankouraje l pou nesesite pou l wè pou li antre dan le batèm. L ap wè nesesite pou li marye. Paske si yon moun pa alèz nan lavi espirityèl li, epi li, ou mete l nan tout aktivite espirityèl, la a, moun sa pral santi pa gen yon diferans. Moun sa p ap gen okenn ankourajman. Se sa fè, nou pa dwe twò strik nan prensip yo, men konsa tou nou pa dwe jete prensip yo. M panse nou eseye konprann nan sans mwen pale a. Nou pa dwe twò strik nan prensip yo, kòmsi nou se mèt e senyè, nou pa bay chans menm, nou pa bay lese pase menm, nou pa gen okenn sansiblite menm. Men konsa tou, gon moman ki rive, se pou n aplike prensip. Paske menm Jezi sa, gon moman li te rive, lè li rive nan tanp lan, li jwenn yon bann dezòd, li rale baton li, li voye baton, epi li di fò nou pa fè kay papa m nan tounen yon kazèn vòlè. An reyalite, fò nou ka pa fè kay papa m nan tounen yon lye de dezòd. Nan sans sa a, se lidè a ki pral konnen nan sitiyasyon l twouve l la, kòman l kapab di wi, kòman l kapab di non. Men mwen menm, si yon moun nan peche, moun nan vini nan asanble mwen, moun sa ka chante alèz, paske se moun sa yo nou bezwen. Pandan ke n ap ansenye moun nan, n ap ba li la sent doktrin pou nou fè l konnen kote l ye a, li ka pran yon dimansyon plis depi ke li dakò repanti. Paske repantans la, se aksyon de tan an tan, de tan an tan, jouk yon jou nou vin oblije wè limyè. Otè a di li pa t vin pou l kondane nou e li pran pasyans avèk nou jouk yon jou nou oblije wè limyè. Men tou, si moun nan te nan tout aktivite l, moun nan te batize, epi li vin tonbe, e moun sa dwe pran yon ti tan pou li konsyantize vi li. Moun sa dwe pran yon ti tan, e nan sans sa m ap di non, pandan moun nan te batize, li t ap mennen yon vi kòrèk ak Bondye, epi pye l rive chape. Sa pa vle di pou kenbe moun nan di pandan l tonbe a. Pou ret la pou ap pase pye w sou li. Men w dwe chita avèk li pou pale ansanm avè l, epi ofiyamezi, ofiyamezi pou moun sa rekonsilye vi l ak Bondye. Men si li vini tou malad devan ou, ou dwe pran pasyans ansanm avèk li. Si l bezwen chante, se ba l chante. Si gon gwoup pou l antre, se ankouraje li. Paske se de tan an tan, de tan an tan, vi espirityèl nou ap elve. Mèsi pou nou menm ki t ap tande bèl emisyon sa a. Ou kapab pataje l ak yon zanmi, pataje l ak yon fanmi. Pa bliye abòne si w pa t ko fè sa e ba nou love la. Ba nou love la e aktive klòch notifikasyon an depi nou lanse yon videyo ou kapab jwenn li otomatikman.